Men 5 konpòteman yon fanm sòt genyen. Nimewo 1. Fanm sòt pa pran nèg ki pa gen lajan. Non. Yo pa pran bouda chire. Yo di l toutan. Depi w pa gen lajan, fanm sòt pap pran w. Non. Kesyon konesans se richès la pa pou fanm sòt. Fòk ou gen lajan. Yes. Ou te mèt yon entèlektyèl, yon pwofesyonèl, yon homme de métier, depi w pa gen kòb, fanm sòt pap pran w. Non. E guess what? Y a de pou mouda yo. De randan yo. Pi gwo bagay yo posede nan vi yo, se yon bòbòt. Epi y ap chèche nèg ki gen kòb. Yes. But I believe that. Nimewo 2. Fanm sòt pa gen ni vi prive, ni entimite. Non. Kèlkeswa sa yo posede a, fòk lemonn konnen l. Kèlkeswa pwoblèm yo genyen an, fòk lemonn konnen l. Yes. Yo mèt achte yon bagay dezyèm men, fò yo poste l sou rezo sosyo. Menm si achte yon vye soutyen nan Goodwill, fò yo poste l. Yo kwè nan show off. Yes. Ou wè fanm sòt la? Li pa gen entimite. Li gen kont a mari l, fòk piblik la konnen. Li gen kont a zanmi l, fòk piblik la konnen. Li gen kont a fanmi l, fòk piblik la konnen. Li toujou gon bagay l ap vin rakonte sou rezo sosyo. Fanm sòt la trivyal. Ok. Alò, ou menm ki gon fanm konsa, se san w pa atann, epi tout bon dò nan lari. Yes. Nimewo 3, tout fanm sòt engra. Ou te mèt pase tout kalite mizè avèk yon fanm sòt. Ou te mèt te travèse forè, vole lanmè, fè tout kalite efò pou yon fanm sòt. Depi l jwenn yon lòt nèg k ap ofri l mye ke ou, l ap twonpe w oubyen l kite w. Nou wè sa deja la sou rezo sosyo. De nèg ki sot Chili, Brezil, avèk madanm yo, fanm nan li rive la, pow! Li jwenn yon nèg ki ap ba l yon ti bagay anplis, li kite nèg la. Oubyen l twonpe nèg la. Menm lè w gen pitit avè l, ah, li pa care. Se fanm sòt. Ok? Pou nenpòt ti enterè mesken, l ap twonpe w, l ap kite w. Nimewo 4, Fanm sòt pa sipòte gason. Non. Yo di sa deja. Ok. Yo pa nan 50 50 ak pèsonn. Ok. Lajan pa w se pou nou, lajan pa yo se pou yo. Yon bon gason, ebyen, se yon gason k peye tout bil li. Ok? E ki bay madanm ni kòb. Yes. Si on djòb pa ka fè sa, fè 2 djòb. Fè 3, fè 4. Pou ka peye tout bil ou, epi ou bay madanm ou kòb. Yo pa bezwen konnen. Yo pa bezwen konnen si w bezwen dòmi. Yo pa bezwen konnen si w bezwen byen manje. Yo pa bezwen konnen si w bezwen al lopital. Yo pa bezwen konnen w ka tonbe nan travay la. Sa pa enterese yo. Men grenn bagay yo vle, fòk bil yo peye e fòk ou ba yo kòb. Se sak fanm sòt la. E nimewo 5, tout fanm sòt se bouzen. Ok. Ou konn sa k fè sa? Yo materyalist. Nenpòt bagay egare yo. Gen de fanm aktyèlman la, y ap kouche pou les, pou vye perik. Èske w konprann? pou nenpòt 200, 300 dola. Gen de fanm aktyèlman la a k ap kouche a mekanisyen jis pou mekanisyen an ka fikse machin nan pou li. Ok. Ou depanse nenpòt 10, 15, 20 mil dola pou achte yon machin pou yon fanm wi, epi l al kouche a mekanisyen an pou l ka ranje l pou li pou yon 200, 300 dola. Se sa k fanm sòt la. Ok. Ou wè sa? Pandan mari yo ap fè tout kalite bagay pou tekè yo, mari yo gade ap fè tout bagay pou tekè yo, sa k pase? Sa pa anpeche y al souse jilbriyis lòt nèg. Sa pa anpeche y al kouche a lòt nèg. Tout tan videyo ap pran lari la. Nou wè. E pa manti m ap bay. Alò, avan m ale, m ap di sa. M te di l deja nan yon videyo, m ap redi l ankò. 65 pousan fanm ayisyèn, si l pa plis, sipòte mari yo. Ok. E m ap pwofite di sa tou. Nou gen plis fanm eklere, edike nan kominote nou an ke fanm sòt. Ou konn sak fè nou pa wè sa? Paske fanm sa yo, yo pa sou rezo. Non. Yo sou rezo wi, men yap obsève, ou konprann, yap gade bagay funny. Yo pa sou rezo 24/7. Paske ann antann nou. On fanm ki gen mari, ki gen pitit, ki gen responsabilite. Ou panse lap vin kanpe sou rezo a la 24/7 ap radote, ap charabya? No. No. Moun nan ka fè yon ti videyo pandan l pral travay, li fè yon ti videyo avan l al travay, oubyen li fè yon ti videyo kouman okazyonèlman, men kanpe sou rezo sosyo, sou TikTok oubyen sou Facebook 24/7, se enpav sèlman k fè sa. Men mwen di l la a, yon moun fache fache, kontan kontan, kèlkeswa fanm ou wè kanpe sou rezo 24/7, se yon enpav li ye. Ok? Li pa gen anyen pou l fè. Ok. Pa gen okenn fanm seryez k ap kanpe sou rezo sosyo 24/7 ap radote. Non. Moun nan, nan ba w live. Li sot ba live a tou moman lòt. Ou wè l ap fè live pa l. Hey! Kilè moun sa a bay mari l tan, bay pitit li tan? Konprann? Kilè moun sa a netwaye lakay li? Kilè moun sa a, hein? Kilè moun sa a bay fanmi l on tan? Ebyen ou tou wè ke moun sa a, se yon moun, se yon enpav. Ou konprann, se yon san fanmi. M vle nou konprann sa. Ou wè mwen menm? Hum. M ap fè yon videyo avan m al travay. M ap fè yon videyo lè m sot travay. Oubyen m fè l pandan m nan travay. Men, fò m al travay. Fò m tekè fanmi m, fò m tekè tèt mwen. Sa rezo sosyo ap fè pou mwen? Alò, kòman m di nou? 65 pousan fanm ayisyèn, si l pa plis, tekè mari yo. Patisipe nan bil ak mari yo, gade, konvenableman. Ede mari yo. Se sa k fè anpil, anpil, anpil koup ayisyèn avanse, konprann, yo fè siksè, men s on fanm ki kanpe nan do nèg la. S on potorik fanm ki kanpe nan do nèg la. Oke? Se pa fanm sòt ki kwè nan krèm, nan vye les, nan tenten, non. Fanm sa yo, yo kwè nan mari yo, yo kwè nan pitit yo, e yo kwè nan yon siksè demen. Oke? Se yon konsèy.